mwen menm, ou wè jodi a, ou konn sa k fè m ri nou, antank Ayisyen nou ipokrit anpil. Ou konn sa k fè nou ipokrit? W ap gade kòmsi n ap swete premyè dam nan bon retablisman. Kòmsi a ki fyèl, a ki kouraj, a ki figi w ap di Martine Moïse pou l retounen kanpe a? Paske l te pran kèk pwojektil. Paske l te pran kèk bal ke l te ka geri. A ki kouraj w ap di Martine Moïse ou swete l bòn vi a? Tandiske pandan l te la, pandan Martine Moïse te kanpe a, ou te konn ap joure l prèske chak jou a, ou te konn ap tire sou li avèk bouch ou. Ou konnen yon grenn bal dèfwa l gen mwens efè ke yon kout lang. Ou konnen bouch ayisyen dèfwa ap fè anpil moun depresif. Pandan l te la, l te konn la, l ap bagay, w ap joure l sou abiman, w ap joure yon madan prezidan ki ka manje, ki ka bwè. Epi ou menm ou nan chalè w ap tate l. Wè gade yon wòb sou li. Epi kisa w ye? W ap goumen, w ap goumen la pou al nan gerit lan, pou al anba, pou al achte yon ti mayo bebe. W ap tann ti kout papada. W ap tann yon ti papada, w ap tann yon ti espageti, epi kounye a w ap jwe yon premyè dam, yon bèl fanm kreyòl. Yes, she's beautiful. E ou wè youn nan bagay kòmsi m pa t gen, youn nan respè m pa t gen pou prezidan Jovenel Moïse antan kòm, ou pa ka gen madanm ou pou radyo ap trete madanm ou de salte epi pou pa fèmen radyo a. Se wè, e pa se misye twò dou k fè l mouri. M konn ap tande radyo ap joure madanm misye. Mwen menm pèsonèlman m ta prezidan peyi ou pale de kisa l ye la. Ou wè ayisyen ou bezwen pwent pou dirije Ayiti. Ou pa ka dirije Ayiti konsa. Mwen m al vin preche levanjil, m vin la, mete ti chemiz, pantalon twal. An ap pale de Martine Moïse pou l retabli. E tandiske lè l mete yon rad sou li m te konn ap joure l. Bagay sa li gen dwa ret la l ap gad tèt li nan glas kèt. M genlè pa gen fòm vre. Nou ka rann moun nan depresif. Epi jounen jodi a m ap gade ak ki figi kòmsi w ap vin di Martine Moïse, mezanmi, tèl bagay, tèl sesi, sela, bann ipokrit. An Jovenel Moïse bon moun? Poukisa n pa t onore l lè l te vivan an? Nou bezwen al bwè kleren nan, al limen balèn sou bagay li pou l ka ba nou boul bòlèt. Nou genlè panse kòm nou kwè nan mò, nou kwè se pandan l mouri a nou pral limen balèn pou l vin ba nou boul bòlèt. Pou pandan Martine Moïse te la, nou te pi pito pale sou abiman l. Dèfwa rad yo koute chè. Sa ka rive moun nan pa gon aparans, sa ka rive pye moun nan pa nòmal. Men souvan pou wè menm moun ki legliz wi. Jounen jodi a kòmsi mwen anpil nan nou la, kòmsi mwen ap bagay. Nou ap fè afè nou. Ou te renmen moun nan, ba moun nan love la pandan l la, pandan l vivan. E ban m di w yon bagay klè, ou wè si w ap atann pou fè tout moun plezi vann pap pa t ap kredi. Y ap kraze lanm ou. Epi apre sa w p ap itil anyen ankò tande. Depi w wè w pale w pa jwenn moun kanpe anfas sa w ap di a, al revize mesaj ou e masaj w ap bay. Epi moun pa preche levanjil tou pou moun renmen w. Depi w kòmanse preche levanjil tou, m ap di w sa klè, depi w kòmanse preche levanjil mare, mare kè w. Paske w pral met bagay nan men w. E mwen menm klèman la, m met nou m pare pou nou. Martine Moïse pou l retounen kanpe a. Paske l te pran kèk pwojektil. Paske l te pran kèk bal ke l te ka geri. Ak ki kouraj w ap di Martine Moïse ou swete l bòn vi a? Tandiske pandan l te la, pandan Martine Moïse te kanpe a, ou te konn ap joure l prèske chak jou a, ou te konn ap tire sou li avèk bouch ou. Ou konnen yon grenn bal dèfwa l gen mwens efè ke yon kout lang. Ou konnen bouch ayisyen dèfwa ap fè anpil moun depresif. Pandan l te la, l te konn la, l ap bagay, w ap joure sou abiman, w ap joure yon madan prezidan ki ka manje, ki ka bwè. Epi ou menm ou nan chalè w ap tate l. Wè gade yon wòb sou li. Epi kisa w ye? W ap goumen, w ap goumen la pou al nan gerit lan, pou al anba, pou al achte yon ti mayo bebe. W ap tann ti kout papada. W ap tann yon ti papada, w ap tann yon ti espageti, epi kounye a w ap jwe yon premyè dam, yon bèl fanm kreyòl. Yes, she's beautiful. E ou wè youn nan bagay kòmsi m pa t gen, youn nan respè m pa t gen pou prezidan Jovenel Moïse antan kòm, ou pa ka gen madanm ou pou radyo ap trete madanm ou de salte epi pou pa fèmen radyo a. Se wè, e pa se misye twò dou k fè l mouri. M konn ap tande radyo ap joure madanm misye. Mwen menm pèsonèlman m ta prezidan peyi ou pale de kisa l ye la. Ou wè ayisyen ou bezwen pwent pou dirije Ayiti. Ou pa ka dirije Ayiti konsa. Mwen m al vin preche levanjil, m vin la, mete ti chemiz, pantalon twal. An ap pale de Martine Moïse pou l retabli. E tandiske lè l mete yon rad sou li m te konn ap joure l. Bagay sa li gen dwa ret la l ap gad tèt li nan glas kèt. M genlè pa gen fòm vre. Nou ka rann moun nan depresif. Epi jounen jodi a m ap gade ak ki figi kòmsi w ap vin di Martine Moïse, mezanmi, tèl bagay, tèl sesi, sela, bann ipokrit. An Jovenel Moïse bon moun? Poukisa n pa t onore l lè l te vivan an? Nou bezwen al bwè kleren nan, al limen balèn sou bagay li pou l ka ba nou boul bòlèt. Nou genlè panse kòm nou kwè nan mò, nou kwè se pandan l mouri a nou pral limen balèn pou l vin ba nou boul bòlèt. Pou pandan Martine Moïse te la, nou te pi pito pale sou abiman l. Dèfwa rad yo koute chè. Sa ka rive moun nan pa gon aparans, sa ka rive pye moun nan pa nòmal. Men souvan pou wè menm moun ki legliz wi. Jounen jodi a kòmsi mwen anpil nan nou la, kòmsi mwen ap bagay. Nou ap fè afè nou. Ou te renmen moun nan, ba moun nan love la pandan l la, pandan l vivan. E ban m di w yon bagay klè, ou wè sa w ap atann pou fè tout moun plezi vann pap pa t ap kredi. Y ap kraze lanmou w. Epi apre sa w p ap itil anyen ankò tande. Depi w wè w pale w pa jwenn moun kanpe anfas sa w ap di a, al revize mesaj ou e masaj w ap bay. Epi moun pa preche levanjil tou pou moun renmen w. Depi w kòmanse preche levanjil tou, m ap di w sa klè, depi w kòmanse preche levanjil mare, mare kè w. Paske yo pral met bagay nan men w. E mwen menm klèman la, m met nou m pare pou nou. M pare pou nou. M ap tann dosye yo.